se kounye a, m pa konn ki non yo t ap ban mwen. Se pa sèl mwen menm non, se tout jenn gason de manyè jeneral. M pa konnen si yo t ap rele nou vòlè, visye, chimè, gang, mwen pa konn ki non yo t ap ba nou, men mwen ka eksplike nou yon ti kal nan istwa yo. Paske li te enpòtan pou n te fè yon ti kout monte bò Madan Kolo lè nou t ap soti lekòl, menm si nou pa gen yon pyas nan pòch nou pou n al manje diri blan avèk lalo. A wi. Epi tou, lè nou fin manje ti diri sa, nou gen pou n pran yon ti bis, swa Kafou Fèy oubyen Kafou. M pa konnen men n ap monte bis kanmenm. Mwen menm ki te tou abite nan vil la, sa pa te enpeche m pran bis yo tou. Paske fòk mwen tande ti mizik sa. Wi. Sa tou. Niggas screw they face up at me on some real shit, son. Fò m te tande l. Barikad menm te vin kraze bagay la nèt. Paske fò m te tande yon ti barikad tou. Men nou ka tande barikad. La men li. A wi. Ebyen se te konsa. Lè n fin fè tou bis nou kont nou, nou te gen pou n desann nan ri Pòl 6, bò DGI, se konsa ri sa rele, ri Pòl 6. Ri ki desann bò kolèj Bèd la. Lè nou rive la, mwen garanti w, depi se machann k ap vann fwi nan zòn sa, machann k ap vann pate oubyen fritay, tout gen pou kenbe kouto yo nan men yo. Paske, ou ka ap dekale yon grenn fig, epi lè w leve tèt ou, nou gentan pase nou pran l lontan. Sou ranse n ap griyen dan nou sou ou. Paske nou pran l nou di nou goute sa, pandansetan nou p ap achte anyen. Epi, pa gen bagay nou renmen konsa, lè nou monte bò kolèj Bèd, lè nou pase bò lise Petyon. Bò lise Petyon, se la a. Depi n rive la a, se yon lòt istwa. Menm si ou te gen katrèdtan, senkèdtan depi w te peye yon pate, nou menm depi n vini, sou pa sou mòn n ap manje pate a anvan w. Paske nou p ap bezwen konnen nenpòt sa nou jwenn nan plato a, n ap pran l, nou kole dan nou ladan. Apre sa, nou lonje kòb ou ba ou. Si w vle pran l, ou pran l. Ou pa vle tou, nou ka al avè l wi. Bon, ti machann pate 5 goud yo, yo pase pa yo tou. Yo pase anpil mizè avè nou. Paske fòk nou goute lè nou fèk vin achte e lè nou prale tou. Fòk nou pran degi a. Kot sa w pa ka konprann nan la? Kidonk, ak 5 goud, nou ka manje 3 pate. Ou wè reyalite a? N ap vini pou m ba w yon lòt ti istwa toujou, paske nou p ap bliye Fosrèf, nou p ap bliye VDH, nou p ap bliye lise Fritz Pierre Louis, paske la te gen yon ti pate dous ki te vrèman gou. Nou p ap bliye Bilou Biyiti tou. Kiyès ou ta ye pou ta bliye Bilou Biyiti? Apa de Bilou Biyiti, nou p ap bliye Che Ivèt. Ou wè sa m di w lan? Fantom, pikòp Fantom, di Fantom èske l bliye Che Ivèt pou mwen? A tout Izolan, Katafal. M pa konn lòt yo, men 3 nèg sa yo wi, yo konn istwa Che Ivèt. Nou p ap bliye yo. Ebyen, lè n tounen, n ap ba w plis istwa toujou. W ap kontan viv reyalite avan 2 janvye yo. Baw!